Mwen se Ti Cholin, mwen s on atis pent. M ap travay pou Zen Katye. M aprann kenbe penso yon fason pou m ka bay lavi m koulè m vle. Pa kritike chwa m, okontrè, fè chwa pa w. Chak moun fè sa yo renmen, sa k fè yo plèzi. Si m echwe, m ap aprann de echèk mwen, men m p ap abandone. M aprann mezire fòs mwen lè m tonbe, e chak fwa m kanpe, m vin pi djanm, pi fò, pi detèmine pou m vanse pou pi devan. Pafwa ou ka wè yon bèl tablo Ti Cholin, ou di waw! Atis la konn sa l ap fè. Poutan menm tablo sa, si w te wè l nan kòmansman, ou t ap di se grimas m ap fè. M aprann sèvi ak tout kalite zouti pou m koupe, siye, taye, klouwe, kole. Pafwa, m sal men m, m sal kò m, m swe, m sèch avan m ka reyalize yon bèl tablo. Anpil fwa, m fè move kalkil, chwa move koulè, move twal, move penso. Men, sa se mwen k pou konnen l, paske se mwen sèl ki konn ki rezilta m ap chache a. Penso m nan men m, m bay tablo m koulè m vle. Ou ka renmen l, ou ka pa renmen l. Se chwa m, se dwa w. Chak tablo gen yon istwa dèyè l. Li gen yon siyifikasyon pou chak je k ap gade l. M p ap jete penso m ni kraze tablo m. M p ap rejte rèv mwen ni chanje lide m. M pa oblije fè sa lòt moun di m fè, anvi m fè oubyen swete m fè. Se diferans mwen k ap fè orijinalite m. E se orijinalite m k ap ban m plis valè. M p ap ralanti ni pèdi tan. M ap bay lavi m koulè ak sa m genyen, sa m posede. Si m pa jwenn yon bon penso, m ap kòmanse ak zong mwen. Men m ap kòmanse kanmenm. Kritik p ap kanpe m, ni aplodisman p ap fè m santi m rive. M ap kontinye ak rèv mwen, e limit mwen se syèl la. E ou menm, kisa w swete? Ou vle fè tout moun plezi, pa vre? Petèt ou vle parèt bon devan je tout moun? Enben w nan erè tande! Hey! Ranmase chita w non si w pa vle tout moun gad anba w. Lanati pa konn fè kado, men sepandan l ap kite w pran. Pèsonn pa t janm, pa janm, ni p ap janm pi rich ke lanati. E pèsonn p ap janm ka ba w plis ke sa l posede, ni nonplis tout sa l posede. Si chak moun foure men pran nan lanati, ou menm tou, foure men pa w, pran. Pa tann se moun ki pou ba ou. Pa pran sa moun pran deja, men sèvi avèk entèlijans ou pou pran tout sa w merite. Si se limyè ou manke ki fè w pa ka wè byen klè kisa pou fè, pa enkyete w, m ap ede w. Ban m met on ti limyè pou ou. Konsa, w ap ka wè byen klè nan ki direksyon pou w ale. Men fè sa w renmen fè, sa w ka fè e sa w dwe fè. Pa ret gade sou moun. E si toutfwa w te renmen ti videyo sa, ou twouve ke l te itil ou, oubyen li kapab itil yon lòt moun, pa ezite, pataje l. Kite yon ti kòmantè epi abòne avèk chèn nan. Konsa, w ap ankouraje nou pou nou kapab fè pi bèl videyo pou ou toujou. N ap di w mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!